I just wanna feel myself. You want me to kill myself? Man, I've been on my own. Salut tout moun! Nan video jodi a m vin pale nou de yon rapè ki rele Carmen Wilson alyas Young QC ki fè touye pwòp manman l tout sa pou l ka pran kòb manman posede e envesti l nan karyè mizikal li. M ap pale nou de kòman misye fè fè touye manman l, kisa l te gentan fè a tout kòb sa yo l pran e ki pèn leta ameriken ba l pou gwo zak sa l fè a. News sa pase depi yon bon ti tan, men se avanyè jij la resi pran desizyon l li ba l yon gwo pèn ka fè l reflechi anpil poukisa l te fè sa. San m pap ajoute anyen ankò, ann nou al nan videyo a. Manman Wilson te rele Yolanda Holmes e nan moman aksyon an te pase a l te gen sèlman 45 an. Daprè tout moun ki rekonèt dam sa, yo di l te renmen misye anpil, li achte yon machin Mustang fè l kado, achte bijou e ba l tout sa l bezwen. Pou m byen di nou l te gate misye avèk liks paske se sèl pitit sa l te genyen l pa t gen 2 l pa t gen 3. Ebyen Wilson li menm ki gen gwo je l vin reyalize sa manman konn ba li yo pa ase, e l konnen manman gen 2 asirans vi avèk kont an bank ki chaje lajan, si l mouri se pitit li k ap gen aksè avè yo. Pou moun ki pa konnen, asirans vi a se yon ti kòb ou bay chak mwa nan yon konpayi, sa depan de kontra, ki pou asire vi w pou si w ta malad oubyen w ta fè yon aksidan, ou p ap bezwen bay tèt ou pwoblèm, se yo k ap pran responsablite w. E si w ta mouri tou, y ap fè antèman w e kòb ki rete a, se pitit ou k ap gen aksè avè l. Manman Wilson pa t gen yon sèl asirans, jan m di nou an li te gen 2 plis kanè bank li. Ebyen Wilson li menm ki pa t wè jan pou l fè pou l pran kòb sa yo, li peye yon zanmi l ki rele Eugène Spencer pou fizye manman pou li. Daprè otorite yo, lè asasen an ta pral touye manman, Wilson te nan telefòn nan l ap ba l esplikasyon sa pou l fè. Misye antre li fin bay manman plizyè katouch, lè l soti pou l ale, Wilson di l pou l asire l ke ti bitch la mouri. Epi l retounen ankò, li bay dam nan plizyè kout kouto pou fin touye l. Kèk semèn aprè, lè manman fin mouri a, Wilson pibliye videyo sa n ap gade nan ekran, kote l antre nan yon bank, l al pran lajan, an palan de lajan manman, lè l soti l simaye bay moun ki nan lari yo pou swadizan se fan li. Sa vle di, pou youn nan rezon l te bezwen kòb manman, se pou fè djòlè. Kèk mwa aprè aksyon fin pase a, polis yo resi arete Wilson a tout zanmi l lan pou zak sa. E, lè yo mennen nèg yo tribinal, Wilson avwe l di wi, se li k te peye Spencer pou touye manman l, tout sa pou l te ka pran kòb yo e envesti l nan karyè mizikal li. Paske l te kòmanse sòti mizik sou non rapè l ki se Young QC. Dosye sa m esplike nou an pase 2012, Wilson deklare koupab 2019 la, men se avanyè 31 janvye a jij la resi pran desizyon l a misye l kondane l pou 99 an prizon. E zanmi l lan, sa l te peye pou fè kou a, yo ba l 100 tan prizon. Lè l fin pran pèn sa, jij la mande l ki dènye mo l ap di, li reponn li di, pa gen moun ki te renmen manman l pase l, manman l se te tout pou li. Pa bliye kòmante banm opinyon pa nou sou dosye sa, sa nou panse de Wilson ki te sèl pitit manman l, manman l te konsidere l tankou yon ti prens, men kounye a se li ki touye l. Di m èske nou dakò a pèn 99 an prizon jij la bay misye a? Pataje videyo sa a zanmi w pou l ka rive jwenn plis moun e abòne kounye a si w pako fè sa pou w pa pèdi pwochen videyo yo paske gen anpil gwo dosye k ap vini m pa ta renmen n pèdi yo. Yon gwo gwo salitasyon pou chak grenn nan nou, tchaw tchaw na wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.